Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Se zanmi pa nou Louloune. Avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, ki kòmante, ki kite kòmantè pou mwen. M ap di mèsi anpil. E m ap di mèsi a ou menm tou k pral gade videyo sa. M swete ou renmen videyo a. E se videyo sa tou k pral fè w pataje l avèk yon lòt zanmi w pou fè pati fanmi sa. M ap di mèsi anpil. Videyo jodi a, mwen pral pale nou de 3 bagay ke fi pa renmen nan yon gason. Mwen te fè yon videyo avan, m te di bagay ke gason pa renmen nan fi, jodi a se kou pa medam yo. E bagay sa yo tou, mesye yo ka chanje l lakay yo. Se pa bagay nou pral pran tan, nou pral di fò n al kay sesi, n al kay sela pou ede nou chanje l. Nou menm nou ka chanje sa lakay nou, mesye yo. Premye bagay gason genyen lakay li ke fi pa renmen. Medam yo pa renmen gason tripotay. Gen anpil gason ki konsa. Fò n chanje sa lakay nou, paske depi w nan fè tripotay, sa ka koz lanmò w. E li ka koze anpil bagay tou. Chanje sa lakay nou. Gason, lè ou fin fè yon bagay avèk yon fi, pou al rele zanmi w, ou al di l, li pa fè sans. Pase lè w di zanmi an sa, fi a vin konnen l. Ou konnen l ka panse mal pou ou. Li ka fè w kenpòt bagay. Pase sa l te fè avè w la, se yon bagay ki pèsonèl ou menm avè l. Se nou de a k konnen l. Zanmi pa bezwen konnen l. Sa fò nou chanje l, mesye. Ankò, lè nou mande medam yo, gason gen sa kòm defo anpil, m p ap di tout paske m pa fin konn tout moun vre. Kèk ti grenn m konn tande k ap pale yo. Lè nou di nou renmen avèk yon moun, nou di l, o, voye yon ti foto sexy pou mwen. Moun nan chwazi, li voye yon foto a kilòt, oubyen l voye yon ti foto nòmal ba ou. Ou pran foto sa, ou voye l ba yon lòt zanmi w pou di, o, ou pa wè jan manzè anfòm, ou pa wè sesi, ou pa wè sela, li pa fè sans. Pandansetan, e renmen w renmen avèk moun nan. Ou pa met nan tèt ou tou, demen si Dye ve moun sa ka vin madanm ou, li ka manman pitit ou, lè w fè sa. Bon, si oke, ou fin bay zanmi an foto a, ou avèk moun sa, ou vin wè moun sa ka fè madanm ou. Nou vin ansanm vrèman vre, bon, oke, nou vin gon bon vi. E foto sa k nan men zanmi an kounya? Lè zanmi an vin wè n ap byen pase. Kounya zanmi sa pran foto sa, l pibliye l pa lòt moun. Hein? Kòman w pral santi w devan fi sa kounya? Kijan w pral mande l eskiz? P ap genyen. Koz ou gentan nan fè tripotay, nan rakonte zanmi, nou toujou renmen foul, n ap rakonte, di men sa m sot fè, men sa m sot fè, men sesi. Li pa bon. Fò nou chanje l lakay nou. Paske nou ka pèdi sak, nou ka pèdi kab. Fò n chanje sa lakay nou, mesye yo. Dezyèm bagay fi pa renmen nan yon gason, gason ki frekan. Hoo, gen de gason tèlman frekan, yo konn di medam yo, gason pa renmen fi ki frekan. Ha, fi yo tou pa renmen gason k frekan. Gen gason tèlman frekan lè yo joure w, ou santi w ta touye tèt ou wi. Fò n chanje sa lakay nou mesye yo. Sa pa bon lè gason frekan. Lè yon gason dosil, ou pa renmen joure, ou pa renmen, wouch, sa bèl anpil. Ap gen anpil moun ki renmen w. Sa pa vle di se yon moun, ou pa moun pou sa non, lè w pa renmen joure moun. Bagay gason genyen nan renmen joure fi. Si yo rele yon fi la, fi a ap soti, y ap pase la, yo rele l, fi a pa okipe yo. Yo tonbe joure, ou kokorat, ou konn son afè w ye la, m t ap ba w manje, m t ap sesi, m t ap sela. Non, li pa fè sans. Dèfwa ou konn rele moun nan, moun nan pa vire de je l gade, li pran pòz li prale. E pa vre non. Dèfwa se yon dezyèm rèl l ap tann ou ba li wi, pou l ka tounen. Men pandansetan, pandan w te ba li premye a, ou wè l pa gade, ou te tonbe joure l la. Ou wè l fè sans? Kounye a l p ap kanpe. Lè sa a, ou te ka byen fè ti renmen avèk moun nan, nou te ka byen pase. Men pandansetan ou vin fè sa la. Moun nan ap vire do l l ale, l ap vin wè se yon vye moun ou ye, e moun lari, moun frekan, moun tout bagay, l ap pran w pou tout bagay. Fò n chanje sa lakay nou, mesye. Pase dèfwa nou konn gen anpil ti medam ki konn ap pase, yo konn renmen nou, men pou vi ke nou frekan, nou renmen joure fanm, sa konn koz tou nou pa jwenn yo. Twazyèm bagay gason genyen lakay yo ke fi pa renmen. Wouy, sitou pou mwen, m pa renmen sa menm, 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 menm. Lè gason, sitou pou mesye k marye yo. Nou gen madanm nou, n ap koze avèk yon lòt fanm deyò. Nou pran madanm nan, nou desann li, jis pou nou ka renmen avèk lòt fanm nan k deyò. Li pa fè sans. Ou wè fanm nan w ap koze avè l la, w ap desann madanm ou an. Ou wè fanm sa, si se yon bon fanm li ye, k gen konprann. Si se yon ti kòb ou genyen, l ap bat pou l pran ti kòb la nan men w, li prale, paske l pral met nan tèt li, li pral di, a si madanm ou avè l, w ap viv avè l nan kay nou ansanm, madanm ou, w ap desann li, w ap joure l konsa, e mwen menm ki senp yon moun w ap koze oubyen senp yon moun nou fè yon ti renmen, kòman w pral jere m? Fi a p ap pran l lanmou, fò nou menm pou nou chanje sa lakay nou, paske dèfwa lè nou marye avèk fi yo, Se paske w te wè moun nan te ka fè madanm ou. Se paske w wè l te ka fè manman pitit ou, l te ka fè tout bagay pou ou. Pa paske ou bezwen yon ti bagay nan men lòt fi k deyò a pou w pran madanm ou, pou w ap desann li, pou w ap denigre l. Li pa fè sans. Madanm ou rete madanm ou, paske se fanm mizè li ye. Si ou ka marye avè l, ou ka rive kote nou ye a la, se paske w te wè yon vi nan moun nan. Se pa kounye a la pou w wè lè w bezwen jwenn lòt fi a deyò a pou w wè w ap denigre l. Sa pa fè sans menm, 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 menm mesye fò n chanje sa lakay nou. Se te tout sa m te pote pou nou jodi a. M swete nou renmen videyo a. Abòne a chanèl la, pataje l, kite kòmantè, m ap tann kòmantè nou mesye yo e m ap tann kòmantè tou medam yo. Kite kòmantè pou n di m kisa nou te panse de videyo a e kisa nou repran nan videyo a. Kòman nou pral jere sa, moun ki genyen defo sa yo lakay yo, kòman nou pral jere sa. E m swete nou ranje sa lakay nou pou pa vin ban nou pwoblèm. Paske defo sa yo y ap bay pwoblèm anpil deyò a. Mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Se zanmi pa nou Louloune. Tchaw.